Gwo bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Atakan entènasyonal ayisyen Dondidson Louicius siyen ofisyèlman kòm nouvo jwè FC Dallas. Grenadyen an siyen yon kontra 3 lane avèk franchiz MLS la avèk 2 lòt kòm opsyon. Avan sa atakan ayisyen 24 lane an t ap evolye nan chanpyona dezyèm divizyon nan peyi Dànmak. Nan MLS la, Didson pral kapab rejwenn konpatriyòt li Danley Jean Jacques, Fafa Picault, Derrick Etienne pou n site sa yo sèlman. Defansè entènasyonal ayisyèn Bethina Petit-Frère pral ranfòse efektif An Avan Genkan pou sezon k ap vini an. Grenadyen an siyen nan ekip bretòn lan ki te desann nan Segond Lig lan sezon ki sot pase an. Bethina Petit-Frère ki t ap evolye nan Stade Brestois ki desann nan nivo rejyonal pral pote nimewo 14 avèk An Avan Genkan. Mitan tèren seleksyon ayisyèn feminen an Modeline Moril pwolonje kontra l avèk Olympique Marseille pou sezon k ap vini la. Grenadye a ki t ap evolye avèk Foseyèn yo nan Segond Lig lan sezon ki sot pase an, jwenn konfyans estaf teknik ekip lan ki deside konte sou li pou sezon k ap vini an nan Akerma Premyè Lig lan. Modeline Moril pral rejwenn yon koloni ayisyèn nan chanpyona fanm premye divizyon fransè a. Atakan gabonè Pierre-Emerick Aubameyang ki te sou wout pou rejwenn Arabi Sawoudit finalman refize pwopozisyon Al Ettifaq te fè li an. Daprè dènye eleman enfòmasyon ki disponib yo, ansyen atakan Arsenal la anvizaje retounen nan peyi Lafrans anndan ekip Olympique Marseille la. Mitan tèren italyen Federico Bernardeschi retounen nan peyi li aprè pasaj li nan Premye Lig lan. Atakan 31 lane an siyen lib avèk Bologne nan Serie A italyèn lan 3 lane aprè li te fin kite Juventus Turen pou rejwenn Toronto nan MLS la. Mèsi tout moun, n ap kwaze nan yon pwochen nimewo.